baz mwen. Oh, sa k gen la, frè? Ay, DJ Dola. Sa k gen la, papa? Ou konnen, papa, nou poze nan street. Yeah, sa k gen? Salut, papa. Oh, monchè, m te byen bezwen w. Kisa k pase? Monchè, ou konnen jan bagay yo ap mal fonksyone pou mwen la, papa, m konnen sèl ou ka ede m nan moman sa a. Pale avè m, menn, sa w bezwen, sa k pase? Monchè, kouzen m nan m bezwen w rele m mwen la. Se sèl misye ki ka fè yon ti transfè pou mwen. E pa rele m pa ta rele l pou nou, baz, bat mayen chaj la, menn. Kouran, menn. Ah, monchè, DJ Dola, monchè, avèk tout misye. N ap pase m nan jwèt, monchè. Machin nou la, mesye. Al pran ti chaj pou nou ka ban m fè apèl la, mesye. Oh. Pa gen kouran, menn. Ann ale, mesye, ann ale, ann ale. Ann ale, m ap ede n, ann ale. Ann ale, ann ale, mesye, ann ale. Ann al ban m ti chaj la. Ann ale. Non, men, mwen m fè apèl la pou ou, men m ap vini. Ah, men ok, baz, ok. M ap kite w la, m pral dèyè yon bagay la, m ap vini. Yeah, yeah. Ok? Yeah. Kouzen! Non, e pa DJ Dola, non, e Jimmy. Ah, ou konnen e sou telefòn Dola pou m te rele w. Kouzen, bagay yo pa bon Ayiti menm. Ah, tout sa m fè kou vire kont mwen, kouzen. M ap mande w, kouzen, si w pa ka voye yon ti bagay mwen, yon ti transfè. Li te mèt te 20 dola, l ap bon mwen. Ah, bagay yo pa bon menm, kouzen, bagay yo pa bon menm. Ah wi, kouzen, m ap. Hein, w ap voye l mwen? Ok, kouzen, kilè? Kounye a w ap tou voye nimewo transfè a? Oh, kè m kontan, kouzen. Non, ou konnen, nèg ap distrè yo nan fakilte a. Nan twazyèm ane m ye la kounye a, wi. Wi, m nan fakilte kounye a, m ap, non, yo konnen, yo pa tèlman ede m, men m distrè m kanmenm. Anben, ok, kouzen pa m. Men ok, m ap tann li, kouzen. Ok. Ouff, eh, gadon tenten. E si kouzen m vini, mesye, nan ki fakilte m ye? Fakilte lari a. Hein? Ay. Eskize. Talè, talè, talè. M ap voye madanm mwen. E, kòman m ka ede w? Eskize, bòs mwen. Hein, ou mèt pale. Ah, ou konnen nèg nan lari a, nou wè chyen ap moute mòn kounye a. Sa vle di, grangou nan vant pa dous. Kòm m wè w chita la kòm yon gwo patwon, m t ap mande w si w pa ka fè m kado 500 goud silvouplè. Bagay yo pa bon menm non nan peyi a. Monchè, m te ka ba ou l kounye a vre, men e chèk m genyen. Gen minit la? Ah non, prete yo prete mwen, li pa telefòn, men genyen wi, genyen. Pase mwen menm pa m lan, depi maten m ba yon moun met 500 goud kat mwen, li poko janm ja voye l. Konprann? Ah ok, ok. Sa vle di m ap rele yon nèg bò lakay mwen k ap pote isi. Talè m ap pale a misye. Ou mèt tou gen kòd la. Hein? Joli kèpi. Joli kèpi? Wi. Alo? Sergio Robotique? Oh! Jimmy, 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 monchè. Ey, gade lan pantalon m lan, w ap wè 1000 goud. Pote 500 goud pou mwen la. Wi, m lan, m lan, m lan, m pi ba lakay la. Ou wè kote m ye, kote m te ye avè w lan? Li tire devan? Ay fout. E m ap vin rankontre w pi ba. Yeah. Talè, talè, m pa vle pou misye wè se ou m pral bay kòb la. Bon, ou mèt tann mwen la. Wi, pa gen pwoblèm. E si w ta wè moun vin la, fè yo pa pwoche bò machin nan mwen, tande, paske li apèn vini. Ou pale, patwon. Kouzen pa m, m ap vin jwenn avè w. Ay, pa manyen. Ay, ay. Machin patwon m nan. Pa manyen. Ki patwon sa? Pa manyen, frè m. Ki patwon? Pa manyen.